Ok, dam sa n ap gad nan ekran m nan la, se yon dam ki rele Rebecca, se yon brezilyèn k ap viv o Brezil. Ok, nan peyi li Brezil. Men ki gen mari l ki se yon Ayisyen. Finalman, dam sa li lave e pwòpte Izo Vilaj de Dye. Apre sa, li lave e pwòpte ti jounalis sansal k ap mal pale yo. Lè w se yon jounalis, gen yon jan pou w veyikile yon enfòmasyon. Ou t al pran fòmasyon, pa vre? Poukisa ou kont fòmasyon an? Ou kont sa nou rele lojik dansèyman? Si w ap anseye moun oubyen w ap fè fòmasyon pou moun oubyen w ap enfòme moun, gen yon jan pou fè sa. Whatever sa w chwazi nan domèn jounalis, gen yon jan pou w fonksyone. Ebyen, dam sa li lave non sèlman Izo Vilaj de Dye, li lave jounalis la tou. Ki vle fè konprann ke moun Brezil renmen bandi pase Ayisyen e moun Brezil plis admire, sipòte e sa nou ta rele bandi ke Ayisyen. Dam nan menm monte sou kont Izo Vilaj de Dye pou l al gad konbyen moun k ap swiv li, epi l monte sou kont yon Brezilyen ki se yon bandi ki te tiye 100 moun, li monte sou paj brezilyen an pou l al gade kantite moun k ap swiv li. Ebyen, dam nan kase met nan men fo jounalis sa e li kase met nan men tou Izo Vilaj de Dye. Li fè konprann ke li menm li pa renmen bandi e li menm pale pi lwen pou l di se sèl Ayisyen ki pa konn sa yo vle, ki pa renmen lè moun renmen yo, ki pa renmen lè moun apresye yo. Mwen m pral reponn kesyon sa pou m di nan mitan nasyon sa gen twòp mawozo. Se mawozo, gwo soulye yo, se nèg sa yo k ap kraze peyi a. Depi yo antre Pòtoprens, yo gen foli eklere, yo gen foli chèf, tonbe nan manyen zam peyi kraze. Dat nèg lavil te gen zam. Fin manje, vant ou plen, w ap fete tire anlè. Men depi mawozo yo antre a bagay la chanje. Nèg Jeremi, nèg depatman Grandans, nèg depatman Okay sa yo, nèg depatman Latibonit. Vye mawozo sa yo antre, yo gen foli chèf manyen zam, sa w tande a, yo bloke peyi a. Dat nèg lavil te gen zam, ki enpak ou wè sa te fè sou lòt depatman yo? Non. Moun pa t janm gen pwoblèm pou sot nan lòt depatman yo vini. Lè nèg eklere ap bon sou ou, li pa bezwen vin a zam li, li menm pou l bon sou ou. Si kòb ou pote a pa yon gwo kòb, w ap wè l vini, li mande w, ou ba li. Li mande w, ou pa ba li, li fè yon jan gade w rive lakay ou, valiz ou chire. Gade w rive lakay ou, pòch dèyè pantalon w ou pa wè l. Li bon sou ou an eklere. Men mawozo yo vini yo bloke peyi a. Se kanpe la banm tout sa k sou. Se kanpe la fouye tèt ou. Pou yo ka di yo eklere. Se twòp mawozo k genyen nan mitan nasyon sa ki fè moun de valè yo pa parèt, ki fè valè nasyon sa pa fèt. E n ap wè mawozo yo, objektif yo up. Kòman objektif yo up? Si gon vwayaj k ap fèt la, w ap wè gen plis mawozo vwayaje ke nèg eklere. Nèg labou sa yo w ap wè yo menm ki gen plis moun laba, yo menm ki gen plis moun ki gen kòb dèyè yo. E mawozo sa yo, yo gen, yo soti nan gran fanmi, men yo pa deside viv tankou moun, yo deside kontinye viv tankou bèt menm jan lè yo te andeyò, y ap rale bèf, kiltive latè. Yo pa ret nan rale bèf, kiltive latè pou yo gen plis enpòtans antanke kiltivatè, travayè latè non. Yo vin lavil kounye a pou yo vin anmègde tèt moun, vin bay moun pwoblèm. Pandan yo t ap gen yon gran, gran, gran enpòtans si ke yo te rete nan rale bèf, kiltive latè. Nou pral tande dam sa a ki met nan men moun yo. Mwen byen kontan ke nou gen 350 moun nan kay la pou tande sa m ap di nou la. Jounalis la ke genlè pa jounalis paske li pa menm konnen sa l ap di. Li tèlman pale kaka sou yon sèl videyo mwen sezi. Sou yon sèl videyo li tèlman pale kaka m sezi. Bon, enfòmasyon ke li pral bay se ke li kòmanse videyo konsa, li di zanmi m yo, jodi a mwen gen yon enfòmasyon pou mwen bay nou, nou pral sezi. ki te Lè nou tande di konsa, oh, Brezil, mwen te paske m poko renmen Brezil. M poko renmen Brezil. Ou konprann? Bon, mwen ale sou paj YouTube, bon, ti nèg la te site, mwen ale sou paj YouTube pou mwen di Brezil, Bandi a, li site la, ki touye 100 moun, li gen 14 moun, 14 moun ki sou YouTube la. Kounye a mwen di kijan nèg la, misye ka fè sezi konsa? Kijan misye fè sezi konsa? Paske bandi a gen 14 moun ki touye. Èske pa gen moun ki swiv li sou YouTube la tou pou li sezi konsa de Brezil? Ban m ale YouTube, ban m ale sou YouTube pou mwen gade konbyen moun ki. Bandi brezilyen an, li gen 14 moun ki swiv li. Wi, li sou YouTube la. Sa vle di, ou te ka bay enfòmasyon, ou te ka bay enfòmasyon, bandi. Epi, li menm li menm li ka gade bouda, li bay enfòmasyon sa. Ou konprann? Se grenn bagay nou dwe konprann. Se pa tout nasyon k ap dakò pou pale peyi l mal. Se pa tout nasyon k ap dakò pou pale nasyon parèy li mal. Fòk nou toujou aprann sa. Lè n ap pale, nou se Ayisyen, nou pale vag ke vag. Yon moun ap pale kreyòl, ki pwoblèm sa ba w lè yon moun ap aprann kreyòl? Fò nan di l wi, li pa pale kreyòl, ap joure manman l. Sa sa vle di? Bann kochon. Korije bouch nou. Nou son bann mawozo, nou son bann gwo soulye, nou pa wè nèg la rele nou bal. Bal son objè san destinasyon. Kote w voye l la, la l prale. Kit li te jwenn nan yon mi l ap frape ladan l. Li jwenn nan yon bwa l ap frape ladan l. Se youn nan objè, tankou m ka di w, objè volan ki vrèman, vrèman egare. Lè w voye bal la nan nenpòt sa l jwenn, l antre ladan l. Nenpòt sa l jwenn, li frape avè l. Li jwenn moun nan, l touye l. Li pa bezwen konnen. Se sa k fè nèg la rele nèg sa yo bal. Se son de nèg san destinasyon, de gwo soulye nèg mòn sa yo. Manyen pran men nou. W ap gad sou entènèt, se yo k joure plis. Depi w pa tande yon videyo, ou wè 50 mil gyèt manman, ou wè yon sèl love pou ou, ou wè yon sèl felisitasyon. Apre sa, ou gade ou wè tout rès yo se gyèt manman. Sa sèlman yo la pou yo fè. Vin joure sou entènèt. Sa vle di ke lavoudi sa yo posede telefòn, yo pa t panse yo ta posede telefòn, e yo posede telefòn nan san jwenn sa nou rele mode d'utilisation oubyen book carefully. Yo fin achte yon telefòn nan bwat la, yo tou jete book carefully a, ti papye yo ba yo pou di yo kòman pou yo itilize telefòn nan. Sa w tande a se vin sou entènèt, vin joure anba bagay moun, ou poko fè yon pòs, ou wè yo pa pil, pa pakèt anba l. Tankou se yo ki te met megabayt pou ou, se yo ki te met kòb pou fè megabayt oubyen ki te achte telefòn ba ou pou te fè live la. Ou pa bezwen konnen, chita dèyè yon bout telefòn, ransa moun. Sa sèlman yo pwòp. Yo pa gen menm yon ti moso konesans nan tèt yo pou yo konprann sa k moun, pou yo konn valè moun. Chita ransa moun, nou bouke ransa ayisyen parèy nou, kounye a nou tonbe ransa avèk lòt nasyon. Ebyen lòt nasyon y ap met nan men nou. Pa bliye dam nan di yon bagay la fòk nou met gwo aksan sou li, li di yo pa renmen lè moun renmen yo. Yo pa renmen lè moun pran ka yo. Ann imajine yon moun ki pa menm nasyon avè w di nou pa renmen lè moun renmen nou. Èske moun sa pral kontinye renmen nou? Èske moun ki menm nasyon avè l k ap tande l, ki konprann sa l di a, pral kontinye renmen w? Li pral wè pa gen yon benediksyon nan renmen w. Pa bliye, apre yon nonb de tan, remake sa m di nou an wi, apre yon nonb de tan, nou ka sezi wè o Brezil la yo pral kòmanse voye Ayisyen vini grenn pa grenn. Ou ka sezi wè yo pa voye Ayisyen vini grenn pa grenn, yo aksepte yo, men gen zòn ou ka sezi wè yo p ap lwe Ayisyen kay ladan l. Gen zòn ou ka sezi wè Ayisyen pa ka viv ladan l, gen travay Ayisyen pa ka rantre. Ann pot aksan sou sa m di nou an. Depi nou tande moun nan di nou ke nou pa renmen lè moun renmen nou, pa bliye se pa nenpòt moun ki di l. Se pa yon Ayisyen parèy nou ki di l non. Se yon brezilyèn ki di l. Atansyon, li pale kreyòl, li konprann kreyòl, menm lè l pa twò fò nan kreyòl, e li pale lòt nasyon parèy li, li di sa an kreyòl, se pou Ayisyen yo ka konprann. Lòt nasyon yo, l pral di l an pòtigè, lòt nasyon y ap konprann. Lè lòt nasyon yo fin konprann kounye a la, w ap jwenn anpil nan yo k pral kòmanse pa kouri dèyè nou, chase nou, kòmanse pa rekonèt nou kòm moun. Atansyon, nou di sa nou jwenn anba paj nou. Nou ranse jan n vle sou entènèt. Se pa tout nasyon k ap dakò pou w ap pase drapo l anba pye. Se nou k pa konn valè nou, nou k pa konn valè lakay nou. Yo menm yo renmen lakay yo konn valè tèt yo.